Retire rad sou ou. Vin ban m yon ti masaj. Masaj? Kòman masaj la? Non, m pa ka fè bagay sa. Oh, yon madan marye ou ye, e travay m vin travay, travay mwen m vin fè. W ap mande m pou m ba w masaj, sa sa vle di? Non. Kot sa k fè w etone la? Chak jou nou la ansanm, mwen di ou vin ban m yon ti masaj. Ou twouve sa biza, ou twouve sa dwòl? Fè rapid, retire rad sou ou, se ou m ap tann. Bon, petèt ou gen dwa t ap tann mwen pou m te ka pot sa ba ou, men m pot kadav la ba ou wi, poukisa w t ap tann mwen ankò? Paske m wè w ap pale de masaj. Travay mwen pa gen anyen pou l wè avèk ba w masaj. E madanm patwon m wi. Kòmsi ki abitid m gen ansanm avè w pou m ta rive nan bagay masaj ansanm avè w? E si e lè ou ki rive pou revoke m nan travay la, w mèt revoke m. Men bagay masaj sa w ap pale la, m pa kwè se yon bagay ki posib non pou mwen ba w masaj la. Respè m gen pou patwon m, respè m gen pou ou tou. Epi jodi a pou ta di m vin ba w masaj, sa sa vle di? Men kadav la, ou te voye m al dèyè a. Retire rad sou ou non m di w. Kot sa m di w fè la ou pa ka fè la? M konn sa w bezwen. Kenbe sa. M panse w ap bezwen l. E m panse l ap fè w byen. Ou pa konnen m se sèl moun ki ka retire w nan povrete, ki ka achte machin pou ou, e ki ka mete yon kay sou non w? M pa wè kot ti sa m di w fè pou mwen la ou pa ka fè l la non. Tanpri vin ban m ti masaj la. E m panse si se te yon moun konsa m te ye, mari w pa t ap janm kite m vin chita nan biwo ansanm avè w, mwen sèlman avè w pou m ap travay. Dinite avèk konfyans lan, m panse sa konte plis. M pa wè mwen menm ki pral antre nan relasyon avè w. E pou jan m respekte nou, m p ap janm fè yon bagay konsa. Ou se yon madan marye. Si se ta Satan k ap pouse w, anverite l p ap jwenn mwen. Silvouplè, kite m fè chans mwen pou m fè karyè m nan travay sa. Kite Bondye beni m pito, olye m al mache pase nan chemen pi rapid la. Li pa pwòp mwen menm. Ou mèt kite m travay chak jou. Lajan pa ka fè m fè tenten. Dayè, si lajan te ka fè m fè tenten, m ta pral vòlè pito. M t ap met tèt mwen nan bagay ki pi dwòl pou m ka jwenn kòb pi rapid. Valè bagay ki mal moun yo ap fè deja pou kòb. M pa wè mwen k pral fè sa. M konnen w bezwen masaj vre, men w gen mari. Tann mari w vini l ap ba w ti masaj. Alò w a eskize m pou sa m di w la. Men m pa twouve l bèl pou mwen ansanm avè w. Dat tan nou gen la, m ap travay nan biwo ansanm avè w. Pou mari w fè m tout konfyans sa, epi pou m ta rantre nan masaj avè w. Mèsi anpil. Ale. Oh, ok, vin pale w, vin pale w. Mwen gen konpitè a la ki te gen yon ti pwoblèm. Vin wè si w a fikse l pou mwen, silvouplè. Vini non, vini non. Ki pwoblèm li gen la? Vini non, vini non. M panse w ap ka gade sa. Wi, alò se lèt J an, sa ki pa t fonksyone, donk. Lèt J an? Ya. Epi touch sa osi. Sa w gen la? Non men, m pa wè lèt J gen pwoblèm vre. Ou di lèt J a pa fonksyone, epi manyen w ap manyen l. Epi, sa se yon pwoblèm? Non men se non m di w. M di w non m pa ka nan bagay sa yo non. M di w non deja, m pa ka nan bagay sa yo avè w. M pa jan de moun sa. M pa nan bagay sa. Se travay m vin travay la. Travay mwen pa gen tout kritè sa. Travay mwen se vin la, eksetera. Si w bezwen yon bagay m pran l pou ou, pou m chita bò kote w la, lè moun vin la pou m atende l, eksetera. Epi peye sa gen pou avèk peyman, e sa m fè? M pa gen pou w ap manyen m, sa m fè, ou fè m trè, trè mal alèz. Poukisa m oblije rive nan yon sitiyasyon konsa? Epi fò w ka konprann lè m tounen tou. Men pou kòb m ap oblije ap fè tout bagay sa, pou kòb m oblije ap pèdi dinite m pou lajan. Se yon ti rad wi m di w retire sou ou. Se yon ti masaj m te mande w pou fè pou mwen pou tout bagay sa yo. Men m di w non, m pa dakò. Ou oblije ap fòse m tou. M pa dakò. Ou di m ou gen yon bouton k deranje. M al gade pou m wè si se bouton bagay la. Ou pa gen pwoblèm bouton vre. Vini non, vini. Vin siyen papye sa la. Apati de jodi a, djòb ou fini la. Vin siyen. Sa vle di m oblije pèdi travay mwen poutèt dinite m? Wi, yon senp bagay mwen mande w, yon ti masaj, ou twouve se yon pakèt afè. Enben jodi a djòb ou fini la. M pa vle wè w isi a ankò. Pa gen pwoblèm. Konbyen masaj ou di m ba ou poutèt m pa pèdi m ap ba w masaj, pa gen pwoblèm. M pa santi m ka fè bagay sa non. An verite m pa santi m pa santi nan mwen menm pou mwen bay masaj mwen ba w. M pa gen pwoblèm pou si pou m si m ap si. Sa vle di ou dakò pou m siyen, pou m kite travay la, paske m pa vle antre nan relasyon avè w.